Yes, sir. Madan Pierre se Juanito. Men pou M vini. Kòman nou ye timoun, nou anfòm? Ban m di nou, e, jodi an la, m pote yon ti konsèy pou nou. E konsèy la senp. Nou gen 5 sekrè. 5 sekrè nou pa dwe janm bay moun. 5 bagay nou pa dwe janm difize. Paske gen anpil nan nou, m konnen, nou pral di m joure, se djòl alèlè nou ye. Gen anpil nan nou ki pale tankou pèt pèt mayi. Zanmi m, ou pa pale tout koze, ou pa pale tout pawòl, ou pa pale tout pawòl a nenpòt moun. Gen bagay pou di, gen bagay pou pa di. E m pral montre w. Gen 5 sekrè, gen 5 sekrè chak moun ou genyen lakay ou, ou pa dwe janm bay moun ki bò kote w la. Ou pa dwe janm bay li nan travay kote w ye a, ou pa dwe janm bay sekrè sa yo. Menm avèk antouraj ou, ou pa dwe bay sekrè sa yo. Si w vle lavi w chanje. Ou konprann? M pral ba nou tout 5 sekrè sa yo. Alò, li plis ke 5 wi. Men m chwazi 5 pou m ba nou. M pral ba nou l talè konsa. E avan m bay li, fò m di nou byen, nou gen 3 bagay nou pral fè pou mwen la avan, avan m bay 5 sekrè a. 1, n ap abòne ak chanèl la. Bagay ki senp, abòne pou n ankouraje m. 2, ou pwale peze dwèt ou sou ti sou pous ble a. Ti pous ou wè ki fèt konsa a. Li fèt an koulè ble. Ban m like la. W ap like videyo a. E twazyèm bagay la, w ap pataje videyo a. Wi, fò w pa twò rasis, alò, fò w pa twò egoyis. Konprann? W ap pataje videyo a pou lòt zanmi kapab tande konsèy sa yo, pou yo pa pale nenpòt pawòl avèk nenpòt ki moun, nenpòt ki lè. N ap vini, m pral eksplike w. M pral met nan wèl nou tout la. M pral ba nou. Wè, timoun m retounen, wi. Jan m te di nou an. M retounen, m vin eksplike nou bagay la. Ok. 5 sekrè. Gen 5 sekrè nou pa dwe janm difize. Nou pa dwe janm bay moun. E ki 5 sekrè yo ye? Se jan m te di nou an. M espere ke nou gentan like videyo, nou gentan pataje, nou gentan ap fè moun konprann kisa TikTok TV ap fè sou entènèt la. Se yon bagay ki klè li ye, li evidan. Nou jèn, nou fenk parèt, men nou pral ba w bon zenzenn, bon konsèy. Chak jou prèske, n ap fè l chak 2 jou. Chak 2 jou n ap ba w yon videyo, n ap ba w yon konsèy diferan. Sa pral chanje lavi w e w ap di nou mèsi kanmenm. Wè, ki 5 sekrè? Premye bagay la, ou pa dwe janm bay moun. Premye sekrè ki nan vi w ou pa dwe janm bay moun. Pwojè w yo. Sa se premye a. Pwojè w yo? Kot sa w pa konprann nan? M di w pwojè w yo. Kòman w ta vle ou gen pwojè w pou reyalize, ou gen rèv ou bezwen reyalize epi w ap mache bay li avèk zanmi. Monchè, lè w bay pwojè w yo avèk zanmi, gen 3 bagay ki ka rive w. Gen 3 tip de moun ki ka bloke w. Premye moun nan, gen yon tip de moun ki pesimis. Moun ki pesimis la, ou konn sa l pral fè lè w pale l de pwojè a, l ap dekouraje w. A monchè, sa p ap mache monchè, sa w pral fè la, w pral envesti kòb ou la, nan sa, e, konsa l ap dekouraje w ladan l. Sa se premye moun, ou pa dwe janm di yo pwojè sa yo. Ou panse, yon seri de moun se konsa yo viv. Gen moun ki jalou yo tou. Moun ki jalou yo, gade. Yo pral eseye vòlè pwojè a. Lè w fin bay pwojè, ou fin konnen w gon pwojè pou al pale l, moun ki jalou an, ki tande pwojè a, l pral vòlè l. Ou poko janm wè, bon se an Ayiti n ap viv, nou tout nou konn sa. Ou poko janm wè kote ou gen yon ide pou fè yon komès, ou bezwen fè yon ti biznis bò lakay ou. Wè, ou di a, ou kanpe a wot vwa, a m pral fè yon boutik nan kay la la, a. Monchè, 2 semèn pa pase, vwazen an k tande w te pral fè yon boutik, li kouri l fè l li menm. Li fè l nan plas ou. Sa se jalou a. E paske w te pale wi. Nou pale tankou pèt pèt mayi dèfwa. Nou pale twòp. Wè, gen yon kreyòl yo konn di sa pou li. Djòl a lèlè. Sa se nou menm sa. Ki fè pwojè w kenbe l pou ou. Pa janm lage sa yo nan lari. Pwojè w yo. Dezyèm bagay ki se dezyèm sekrè ki ka enpeche w viv mal e ka fè w avanse an menm tan, se vi familyal ou. Vi familyal ou, ou pa difize sa. Ou pa lage sa nan travay ou. Ou pa vin di men kijan w ap viv a madanm ou, oubyen ou pa vin di men kijan w ap viv avèk mari w. Ou pa lage bagay vi familyal ou, pa lage l nan antouraj ou. Menm jan lè w nan kont avèk mari w oubyen madanm ou, kenbe sa an sekrè. Pale tou piti, jere sa antre nou. Moun pa bezwen konnen sa k ap regle. Moun pa bezwen konnen kilè nou nan kont ak kilè nou pa nan kont. Yon bagay ki senp li ye wi. Wè. Jere vi familyal ou. Se sekrè familyal li ye, pa lage l nan lari. Èske nou konprann? Twazyèm bagay, paske m gentan ba nou 2 deja, m di nou pwojè nou yo, m di vi familyal. Men feblès ou. Ou wè, ou byen tande, m di w feblès ou yo. Gen anpil moun ki amize yo pou yo bay feblès yo. Pa egzanp, fi an ap rakonte nan travay li kòman, petèt, si lè mari m nan manyen m tèl kote, men kijan m santi m. Wè, a, depi wè mari m nan se sa l fè m, m tonbe, m pa ka reziste. Ou bay feblès ou. Wè, lè w bay feblès ou, ou bay kote pou yo manyen manbo, ou bay kote pou yo aneyanti w, ou bay kote pou yo plonje w. Paske moun sa k zanmi w jodi an, l ka ènmi w demen. E lè l ènmi w, li gentan konn feblès ou, li gentan konn ki kote pou l atake w, ki kote pou l pa atake w. Ou pa lage feblès ou nan lari, ou pa bay tout moun feblès ou. 5 bagay wi m di nou, nou pa dwe janm bay, nou pa dwe janm difize. Non men feblès la ladann. Wè? Katriyèm bagay. A wè? Sekrè moun ba w kenbe. Men katriyèm nan. Sekrè moun ba w kenbe ou pa dwe janm bay sa nan lari. An m ba w kenbe sekrè m, ou pran l ou lage l nan lari. Pa gen pwoblèm. E demen lè w lage sekrè pa w, w ap jwenn moun lage sekrè w nan lari tou. Ki fè, lè w jere piti, ou espere a pi gwo. Anhan. Se menm jan si w ka jere ti lajan, Letènèl ap ba w gwo lajan demen. Si w ka jere yon ti sekrè, enben demen si Dye vle w ap ka jere yon gwo sekrè. Wè. Ki fè m ap di nou sa franchman, katriyèm bagay la, li primòdyal. Sekrè moun ba w kenbe, pa lage l nan lari. Li enpòtan. Enhen. Senkyèm bagay la timoun kisa l ye? Kòb w ap rantre. Konbyen kòb ou rantre pa mwa oubyen konbyen kòb ou rantre pa ane oubyen konbyen kòb ou rantre pa jou, ou pa lage sa. Paske lè w bay yon moun konbyen kòb w ap touche, ou fè moun nan egri de ou. Gen moun ki pran w pou ti pedan, gen moun ki rayi w pou sa sèlman. Li pa san rezon non, lè anpil travay wè lè ap peye moun, yo mete kòb la nan anvlòp. Ou pa bezwen konn konbyen entèl ap touche, entèl pa bezwen konn konbyen w ap touche. M pral fè w konprann yon bagay lè m pale de anplwa, lè m pale de travay. Sipozon ke w ap touche, e nou toulède nou nan menm pòs, epi yo peye w. Ou di, a mwen menm se tan m touche. Lè lòt la gade l wè ou touche plis pase l e n ap fè menm travay. Kisa k pral pase la? Li pral rayi w wi. L ap rayi w paske ou pa kab di men konbyen kòb w ap touche. Kenbe afè w pou kont ou. E menm jan, si w touche pi piti ou konn kijan l pran w? Li pran w pou yon raden. Li pran w pou yon krebete paske li wè w ap touche pi piti pase l ò l ap fè menm travay avè w. Li gade w mal, li gade w kòm mwen ke ryen anndan travay la. Wè, zanmi m, kòb w ap touche a, pa difize l. Kenbe l kòm sekrè. L ap evite anpil pwoblèm pou ou, tande. Monchè, fò m di nou sa gen plis ke 5. Gen plizyè bagay pou yon moun pa janm difize, pou yon moun pa janm lage nan lari. Mwen m chwazi 5 sa pou m ba nou. M espere nan kòmantè, nou menm n ap adisyone, n ap di m kon ki lòt bagay ankò. M ta byen renmen tande sa. Ban m yon ti kòmantè, di m ki lòt bagay nou ta byen renmen e ajoute kòm sekrè yon moun pa dwe difize nan lavi sa. Se t avè w Johnny wi, pa gen lòt ankò non. Epi TikTok la, pa bliye sa m di nou non. Abòne, like epi pataje videyo sa. Se sa k pral fè lòt zanmi w jwenn li epi n ap jwenn plis bon konsèy. 5 sekrè nou pa dwe janm difize. Premye bagay la, pwojè w yo. Pa bay moun pwojè w. Dezyèm bagay la, vi familyal ou. Pa pale vi familyal ou nan lari. Twazyèm bagay, feblès ou. Pa bay moun feblès ou. Katriyèm bagay la, sekrè moun ba w kenbe, pa lage l nan lari. E dènye bagay la, kòb w ap touche, kòb w ap rantre, pa bay li. Bagay ki senp. Konprann? Ok timoun, m te byen kontan avèk nou. A la pwochèn pou yon lòt fwa. Epi m ap lage yon lòt videyo sou pe. Aprè 2 jou m ap lage yon lòt videyo. M ta renmen nou abòne pou nou pa pèdi anyen nan ti konsèy Pè Johnny ap ba nou an. Tande timoun, anfòm. Kiyès sa? Madan Pyè se Wanito. Men pouki tout frape sa? M ap vini. Ouvè mwen silvouplè. Madan Pyè, mwen vin kote w. Gon bagay pou m eksplike w. Pa gen anyen m ap pè di w. Si m rete ak pitit fi w.